Pou mwen lè m t ap itilize. M itilize sa yon sèl fwa, wi, nan lopital la. Sa w ap foure ladan l konsa. Men lòt la ba l bagay la dwèt. Dead. W ap jwenn sa sou Amazon. W ap jwenn li sou Amazon. Oh, j'ai quelqu'un avec moi. Mwen gon enfimyè la pou lave m, ki pou fè twalèt mwen. Ki vini chak maten, li retire sa sou mwen. Epi li lave m, li fè twalèt mwen. Sa gen lè w bezwen bò, se de fwa sèlman w benyen m. Oh, oh, bon m gen enfimyè mwen pou. Kòman w rele m? Se enfimyè wi. Ou pa okenn enfimyè, de fwa sèlman w benyen m. De fwa. De fwa. Yè ak jodi a. Ki bagay la m met sou ou? E ou mete faha ou benyen m ou mete l? Oh oh. De fwa sèlman. Sa fè m pa enfimyè? Ou pa okenn enfimyè. Lè fini lè w ap benyen m ou menm goumen pou moun goumen avè w. Lè m ben vin pale la. So m gon enfimyè ki vini chak maten a 9 è. Ou fè enfimyè a dòmi la. A 9 è li vini, li benyen mwen, li benyen nou tou lè 3, mete rad sou nou. Ok. Epi nou gon lòt enfimyè ki vini vè 10 è, 11 è, li menm li bay masaj. Li menm li bay masaj. So, yes. Nou pa gen kesyon ankò? Sa k mizè a? Kot mizè a? Yon moun ap fè kò yo bèl li pa nan mizè. Yon moun al fè kò l pou fè kò l bèl li nan mizè. E piyay. Non, lipo a pap kite sikatris sou kò w. Alò, kò w ap gen bouz, l ap kite san yo, ou konprann, san yo parèt anba po w, paske se yon lipo li ye, nou wè jan yo t ap souse grès la nan kò m. But li pa kite mak sou kò w. Li pa kite mak sou kò w. Ou pap gen mak sou kò w. Se pou lè w ap kaka, bon, lè w ap kaka, lè w ap kaka fò w retire l nèt. Gen moun ki itilize ti twou a, yo tou kaka ladan l, mwen m pa ka fè sa, m pa kapab. Mwen m pè, m pa vle kaka sou mwen, paske lè m ap kaka fò m konfòtab, fò m ouvè kò m. Ou konprann? Lè m ap kaka fò m ouvè kò m. E lè m ap kaka tou m pa chita dwat sou twalèt la. Non m pa kanpe, kòman m kanpe a? Vini m ba l ou, vini m montre w. Wi. Pouse bagay sa yo cheri. Pouse, jis pran kapèt la, pouse, pouse pil bagay sa yo ka atè a avèk li konsa. Lè w fin, wi, pouse l avèk tout pil bagay sa. Pouse sa yo tou. Ok. Mèt pouse. Ok. M pral montre nou. Pou lè nou fin fè surgery, medam ki pa konn kòman pou yo chita sou twalèt la. Konn kòman pou yo kanpe. Li di, li pa chita devan twalèt la konsa. Pa chita konsa. Ou chita. Ban m kenbe l pou nou, pou nou fè kòman pou yo ka fè. Pa chita konsa. Paske lè w chita konsa, ou kraze bouda, ou kraze fat la. Kòman pou yo chita? Ou chita konsa. Ou wè li? Ou ouvè pye w konsa. Ou lage. Epi bouda w sispandi. Ou konprann? Ou wè li? Ou ouvè pye w. Ey, yon moun ta sipoze tou fè l konsa nèt wi. Wi. Ou ouvè pye w konsa, ou fon ti pandje devan konsa. E ou pa ka kaka fasil tou paske ou konnen kò a fè w mal. W ap konsantre. So, wi, Ban m met kamera nan vizaj ou pou ka wè ekspresyon vizaj ou. Konsa, ou pran, ekspresyon vizaj ou pran apui sou pye w. Kòman vizaj ou fè? Konprann? Ou pran apui sou ponyèt ou, sou pye w, epi ou pa chita sou fat la, ou sou de pwent. Ou wè li? Montre pye m non, a. Ou sou, wè? Se jarèt mwen ki chita sou li, bouda m pa touche l. Men dèyè a la, epi l tonbe nan twou a, epi that's it. Apre sa, pipi a, ou retire sa, men ni. Ou pran kòp la. Pase kamera anba oubyen? Non, ou pa fout pase kamera anba. Men ni. Ou ouvè dlo a. Pou pa kraze fat ou, paske fòk ou save fat la. Fòk ou pran swen fat la pou fat la pa pèdi. Pou pa pèdi fat la. Ou konprann? Fò w pran swen fat la paske lè w fin pran doulè sa. Cheri, pran ti dlo mwen, silteplè, bebe. Dlo pou bwè? Lè w fin pran doulè sa a, lè w fin pran doulè sa a, pitit, epi kounye an la, lè w fin pran doulè sa a, pitit, epi kounye a pou e sou twalèt la w al chita ki pou touye fat la nan bouda w ankò? Dòmi. Retire sachè pou montre an. Retire manje a bebe. Pa pale chanm nan mal non timoun. Chanm nan tèt anba. Pa cheri jis mete sou ti bò sa map montre yo a la. Men, jis sou ti bò sa. Konn moun sa yo tripotay? Menm lè yo kap mande w la, yo pral fè tripotay yo sou. Ok. Piske m fè tete m, mwen fè dèyè m, dòmi m nan pi difisil. Si se jis dèyè ou fè, ou ka jis dòmi. Ou pa bezwen met tèt ou wo konsa. But mwen menm m pa ka kouche sou vant paske m fè tete m. Si se dèyè m sèlman m te fè m tap jis kouche sou vant. Ou tap jis monte sou vant ou kouche epi pou pwoteje dèyè w. But mwen menm, mwen fè tete m, mwen fè kò m. So m pa ka kouche ni sou vant ni sou dèyè. So sa m fè m al nan YouTube, m al fè rechèch. Lè m rive m jwenn yon ti dam ki te fè tete l yon panyòl. E konsa l fè, wè. M gen 1, 2. Mwen gen 3. Mwen gen 4. Bon, lè m potko bay baby pilo, m te gen m te gen l konsa. E semèn pase a la, m kòmanse santi m mye, m bay baby kèlke nan pilo. Mete tèt mwen wo konsa. Wotè sa, m mete zorye pou bouda m nan konsa, m pa kite l ouvè, m fèmen l. Wè li? M fè l fè ti twou konsa. Epi mwen itilize sa la. Epi mwen mete sa la. N ap gade. Epi m ale konsa. M chita la. Ti twou a parèt. Ti twou m non. Men. Konsa, m avanse jis dèyè nèt. Epi vwala. Men non. Sa k gen? Kite l sou ou byen? Wi! Oh, m ap montre yo. So, Zorye dònòt la. Sa w fout vin nan figi m avè l la, mède kò m yo bezwen. Zorye dònòt la ki anba bouda m nan, li pwoteje, montre yo la, jan bouda chita sou li. Li pwoteje fat la, paske bouda m pa rete sou kabann nan, bouda m sispandi. Paske 2 pwent sa yo, 2 pwent sa yo nan zorye a kenbe l. Epi li ban m fòm nan. Li fè kèv la parèt. Mwen elve pye mwen pou pye a pa anfle. Paske si w annik kouche konsa, tèt ou wo konsa, ou lage pye w atè, pye w ap anfle. So mwen elve pye mwen, sa vin fè m vrèman nan yon pozisyon ki trè konfòtab. Dèfwa, m ajiste zorye yo, sa depan de jan m vle ajiste yo. M antre l, foure l bò kou sa, foure l bò kou sa, but se konsa m dòmi chak swa. E se konsa m ap dòmi pou 2 semèn ankò. Paske pou m ka pwoteje fat la, nan 2 semèn ankò, tete m ap gentan bon, m ap alèz. So, men kounye a se konsa m dòmi. Epi m voye dra sou mwen epi m dòmi. Epi lè m ap leve leswa pou m al pipi, avanse jis dèyè nèt. Pou nou ka wè. Lè m te fèk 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 sot fè surgery an, nurse la te konn dòmi avè m, enfimyè la te konn dòmi avè m paske lè m ap leve, m te konn gen difikilte. Dèfwa tou di ede mwen pou m leve, but m te plis fè nurse la konfyans paske gon jan pou leve akoz de tete w. So men kounye a m fin bon nèt, lè m ap leve m al pipi m fè sa. Gen dèfwa di sa fèk di konsa, bon kisa w fè? Kijan w ap leve la? M di oh mwen konsa m alèz. M vire konsa. That's it. Epi m mache konsa. Epi m al nan twalèt, that's it. Epi, se konsa. Se konsa bagay la ye. Se konsa. Yo timoun yo k ap ri. Bon, e konsa bagay la ye vre timoun. Poukisa n ap ri a? Wi. Epi se konsa. Wou! Ya, pitit tèt chaje. Wouy! Epi nan lòt mwa ankò la, timoun. Yo pral joure m pou bouda, yo pral di m betiz pou bouda. Gade, m p ap okipe nou menm. Yo lè sa m ap frape bouda a nan figi nou, pla, pla. Yo pral joure, yo pral di m betiz pou tete a. M ap frape tete a nan figi nou, pla, pla. Konprann, moun pral vin joure. E pase tout mizè sa a. Ou pran tout bagay sa yo. Epi yon moun ap vin monte sou entènèt, ap vin di, ou fo bouda, fo tete. Gyèt manman nou. M pral frape tete m nan mouda yo. Si gen kouri, bon, si gen kouri, m p ap ka kouri. Non, m p ap bay manti. Hein? M bouda yo, wi. Si gen kouri, rele doktè Patrick, di l se Blondie ki voye w. Rele doktè Patrick, menm penn. Ban m telefòn doktè Patrick la, cheri. On pousantaj doktè Patrick ap ban mwen la. Anyways, lè m save live la, lè m ap pral save live sa. M ap pral save live lan. Yeah, m ap kite l la. Mwen pral save live lan. Lajan m pa ka di nou konbyen lajan l koute paske chak kò moun s on pri diferan. M ap ba yo kout tete a pla pla nan figi yo pitit. Pa vin anmède m. Yeah. Chak moun gon pri diferan. So kontakte Doktè Patrick si w bezwen. Kontakte Doktè Patrick l ap fè w fè foto w voye ba li pou pwosedi w ke si se dèyè w, si se tete w, whatever sa li ye a w ap kontakte l, w ap voye enfòmasyon yo ba li, w ap voye foto ba li. Li fè tout, belly laser, li fè tout, yes. W ap voye yo ba li. Ou mèt voye yo ba li epi kounya la li menm l ap a lèd de sa l ap kapab di w egzakteman. A lèd de sa, l ap kapab di w. M pa konn si l fè surgery nan bwa gason non, m pa konnen. Se foto bwa w pou voye ba li pou l gade pou l di w, m pa konnen. Yè m kwè li di li sikonsi gason, bagay konsa. Di fè k ap viv nan plastik. Vagabon di ti pèfè. Ii, m pa ka ri. M tèlman ri m pral travay m pa ka koupe live la. Well timoun, m te vin fon ti pale avèk nou. M pa konn si l retire nan bwa pitit li pou mande. Non bouda poko ka souke oh mezanmi ou bay on bout fè bagay la ye kounya la. Fat la poko menm pran kòl menm. M pa konn si l ajonje kòk, m pa konn si l retire nan kòk. Menm si w daybe, menm si w fè dyabetik li fè l pou ou. Depi tout bagay ou an òd, depi tout bagay ou nan nivo nòmal. M gon kouzin mwen k vin avè m la, li fè li dyabetik, li fè sik, li still fè l pou li. Bèl bounda, l gon bèl bout bounda nan bounda l. Li retire pòch anba zye, yes yes. M ap tounen nan 6 semèn la pou l retire pòch anba je m nan. Yes, li retire pòch anba zye, li retire pòch anba zye w. Ou menm ki gen pòch anba zye w, li retire l. Ok timoun, m pral kite nou ale, m pral ale. Fon ti, banm fon ti vire pou nou. Anvan m ale. Vin tcheke bouda mwen menm pou si m gen bagay ladan. Li pa parèt, m pa santi l. Manyen l dèyè a la, m pa wè l kouvri. Rale sa a. Foure l anba sa a. Rale pwent lan. Foure l anba. Yes, konsa. Epi foure l anba l. That's it. Li fout bon. Se bagay la anvan. Vant lan parèt gwo paske li gen yon, mwen gen yon bòd ladan l. Mwen gen yon planch yo ki pou fè l plat lan. M met yon planch devan vant mwen. Pran planch sa mwen montre yo. Sa k ladan l ki fè l parèt gwo a. Men vant lan plat kole a do m konsa. Tankou pinèz. Donk, ou konnen lè w touye yon pinèz, ou peze l pèk. Men li, li gen youn konsa, ki pi gwo ke sa toujou. Ok? Li gen youn ki pi gwo ke sa toujou, ki la. Se sa k fè w wè vant lan, yon ti jan parèt. Yo mande w nan ki recovery house y ap desann. Bon, kòm nou konnen m pral ouvè yon recovery house bò isi an la, nou gentan an pwosès de sa. Mwen m pa desann nan recovery house paske m pa t vle moun bò kote m. Mwen pran yon Airbnb. Airbnb an m peye l 100 dola pa jou. Li pa parèt, m te bouche l. Airbnb an, nou pran yon Airbnb li 3 chanm a kouche, bèl bagay. Nou peye l 100 dola pa jou. E nou 3, li gen 4 chanm a kouche? Premye a te gen 4 chanm a kouche. Nou chanje l, nou pran yon dezyèm ki gen 3 chanm a kouche. Nou peye l 100 dola pa jou. Ou konnen se nou 3 ki la, so nou chak nan yon chanm. M pa t ale nan recovery house paske m pa t vle sa fè m deplase yon nurse. Nou peye nurse yo 100 dola pa jou. Nou gen 2 nurse, yon nurse ki bay masaj, yon nurse ki pran swen nou, so chak a 100 dola pa jou. So nou la pou 10 jou, sa fè yon. Ou wè mont sa sou kraze? Sa fè yon, nou la pou 10 jou, 15 jou. Nou fè 15 jou DR. 15 jou an sa fè konbyen? 2500 dola? 2500 dola. Epi pou apatman an, 2500 dola pou nurse yo. Non, 2 nurse a 100 dola. 15 jou, 2 nurse a 100 dola, 15 jou. Sa fè 3000 dola? Non. Wi, sa fè 3000 dola. So, sa vle di, sa fè 5500 dola? Avèk kay la ladan. Wi, avèk kay lan ladan. Men ou pa oblije fè sa ou menm. Mwen m pa t vle fè l paske m pa t vle al kote moun pou moun pral pran foto m, nou konn kòman lavi m ye. Ou menm ou gen dwa jis pran yon recovery house, Doktè Patrick ap ba w yon recovery house. M kwè recovery house la yon bagay 1400 dola, 1600 dola konsa yo ba w manje maten, yo ba w manje midi, yo ba w manje aswè, lè fini yo tou gen nurse ki fè masaj, ki fè tout bagay pou ou, netwaye w, benyen w pou 1600 dola. Se sa ke l te, se sa ke l te sipoze ye. Ou konprann? But mwen menm mwen pa desann nan recovery house. M pa ale nan recovery house, se recovery house la m ta pral peye pou m ale. But mwen pa desann nan recovery house, so mwen desann la. So Doktè Patrick vrèman li te pran chaj de tout bagay. So m pa konnen. Gon nèg ki di bwa mare, Jean Fritson Gabriel. Men mwen tag doktè an la wi. Mwen tag doktè an. Mwen tag doktè an la, w ap wè, w ap wè e non doktè an la, ou ka monte sou paj li an pou wè. E m pral ouvè yon recovery house pou medam ki pral fè surgery m yo. So m ap ede nou pou nou jwenn bon doktè. M ap ede nou pou nou jwenn bon pri. M ap ede nou pou nou jwenn best recovery house ki nan Santo Domingo. Recovery house mwen se Blondedy Ferdinand Luxury Recovery House. So nou an pwosès la pou nou ouvè. N ap travay sou tout bagay. N ap chache bon bagay pou ou. Nou pral fè l an Queen menm jan studio an. Pa bliye studio an pral reouvè tou. So nou pral fè yon bèl bagay nan Santo Domingo. Tout moun rete branche, super branche. M ap vini avèk Recovery House la pou medam mwen yo lè yo vin fè surgery paske m wè kijan sa te difisil. Ou konprann, moun pa gen privacy nan Recovery House pa m nan. Ap gen privacy, ap gen tout bagay nèt. Epi l ap yon recovery house, l ap bon bagay. Lè nou wè na, lè nou wè na wè, ok? So n ap pale de sa plis. Men pou le moman, si w ta renmen al fè surgery ou, ou ka kontakte Doktè Patrick. Doktè Patrick ap di w egzakteman nan ki recovery house li ta vle w desann, ki moun li vle kote pou w ale, ok? Pa al desann nan recovery house moun konsa konsa. Paske gen ladan yo ki pa bon. Pa bliye, lè w fin depanse kòb la w fè dèyè w la, fòk moun k ap ba w masaj la, fò l konn sa l ap fè a. Ok? Moun k ap ba w masaj la, fò l konn sa l ap fè a paske li ka gate fòm kò w. Li ka gate bouda w, li ka gate fòm kò w si l pa konn sa l ap fè a. Pa jis al annik wè moun sou Facebook oubyen moun al desann nan recovery house yo. It doesn't work that way. Fò moun nan pwofesyonèl. Paske tout moun ka ouvè yon recovery house. Depi w gen lajan nan men w, men èske sèvis w ap bay lan, se yon sèvis de kalite. Sa, ki kòmantè k ap fè w ri la? Pourquoi c'est pas Haïti tu ouvrir? Pourquoi c'est pas Haïti tu ouvrir? Gèt, moun sa tou mouri apre fransè a. So, mèsi avèk tout 4000 konbyen moun ki t ap gade a. Non, doktè a pa ban m dwèt non, li ba manman w dwèt. Mèsi a tout 4000 konbyen moun ki t ap gade yo, se t on plezi pou mwen. Se te Blondedy Ferdinand, m t ap ban nou yon ti eksplikasyon sou doktè Patrick. So, mezanmi, al tcheke doktè Patrick. M ap mete nimewo, m pral poste live lan sou IG mwen. M ap tag doktè Patrick epi m ap tag nimewo telefòn, m ap mete nimewo telefòn li pou nou kapab kontakte l. Lè w kontakte l, di l se Blondedy Ferdinand ki voye w, bezwen espesyal. Doktè a monte ki bò? E li voye request ban mwen? M pa wè doktè Patrick non. E di l voye yon request ban mwen ebyen. Si doktè Patrick monte la, doktè Patrick voye yon request, kote request yo menm? Yo genlè retire yo wi. Non, m pa wè bagay sa yo ankò non kounya. View request. Di doktè Patrick, yeah, but se moun ki voye l la l ap ba ou. Ou pa konprann? Se moun sa l ap ba ou. Di doktè Doktè Patrick si w anba live lan, moun yo gen anpil kesyon pou ou. So voye yon request pou mwen pou m kapab pran w nan live lan pou menm si se pou yon minit. Paske moun yo t ap mande telefòn ou, m pa genyen l de tèt vrèman, malgre ke mwen tag ou. Doktè Patrick, voye yon request pou nou ka pran w nan live lan, request pou m ka monte nan live lan. Pou kliyan yo, pou moun ki pral vini yo. Non, doktè Patrick pa monte la. Ou wè l monte? Non, li pa monte non, m sot di li la. Li tape? Li text? M pa wè l. M konnen tèlman kòmantè, les commentaires sont tellement beaucoup, hein. Oh oh, m pa wè doktè Patrick. Doktè Patrick, mete yon ti kòmantè oubyen voye yon request. Doktè Patrick genlè bagay, m pa wè li. Request to be on your live view. Ou pa li. Ou pa doktè Patrick. Bon, m pa ka wè doktè Patrick. Jezi. M pa wè doktè Patrick non. Yes, li text mwen men m pa ka wè twòp moun. Wi. M pa wè doktè Patrick. Bon, de tout fason, m pa wè doktè Patrick. Doktè Patrick te la, li te la. Li te la wi, Doudoun. Men doktè Patrick ap comment, tout moun di l ap comment. Mwen menm, e mwen k pa ka wè l, m pa konnen. Oh oh. Li la wi. He is there. Coucou. Men m ap gade, men m pa janm wè kòmantè lan non. M pa wè l. Se chache pou chache kote pou voye request lan ba li. M pa wè kote pou m voye l. Yo pa mont, yo, Instagram chanje. Instagram chanje. Pran mwen. Instagram chanje. Doktè Patrick ou live la wi, nou gen prèske 4000 moun k ap gade nou la, ki te nan live la ansanm avèk nou.